Bonswa, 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 bonswa tout moun. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Se frè ou, Christin Pierre Louis, an vrèman ki antre lakay ou aprèmidi an. Mwen espere ke tout moun, tout moun, tout moun anfòm, tout moun byen, tout moun ap beni nan gras la. Bon, m panse ke gen anpil moun ki gentan konn kiyès ki frè Christin deja. E si w pa di Christin, ou di Maestro Christin. E Bondye konfye nou yon travay an vrèman nan lèv li an, pou nou travay pou li. E nou konnen bagay yo pa yon bagay ki osi fasil, men avèk Jezi, tout è posib. Dakò? Byen, e nou swete ou, ou menm ki poko vrèman e abòne sou paj mwen an, ou kapab abòne epi tou tout aktivite ke nou fè yo, w ap kapab jwenn yo, w ap kapab tout sa nou voye yo, w ap kapab jwenn yo. E kidonk, e m panse tou pa mwayen de Facebook tou, n ap kapab jwenn e aktivite nou yo tou. Ou menm ki zanmi nou sou Facebook, w ap kapab jwenn nou. Byen, e nou se yon jèn gason vrèman k ap fè efò e nan ministè Bondye an. E Bondye konfye nou kèk ti travay vrèman nan ministè l la. E nou konnen travay Bondye pa janm piti, dakò? Kèlkeswa sa w ap fè a, se yon bagay e vrèman e ki ekstrawòdinè ke l ye, dakò? Byen, e wi, kòm jan m te di an, n ap fè efò e nan levanjil la. E nou gen yon gwoup ansanm avèk nou ki se, nou ka site non yo e pou la, pou la pou le moman. E avan ke nou pote konsèy ke nou pote pou ou a, atravè de mizik sa nou sot tande a, se yon mizik vrèman ki e di kèlke choz. Dakò? E n ap site non moun sa yo ki vrèman ki fè pati e aktivite ke nou genyen nou n ap kreye e n ap kreye epi pou nou fè pèp la viv. Nou genyen premyèman se mwen menm, Christin Pierre Louis, e nou genyen dezyèmman sè Catherine Fils-Aimé, nou genyen frè Roberson Florestal, e nou genyen sè e sè Rodna, sè Rodna Metellus, epi nou genyen frè Samson Alexandre, e ki se youn nan nou menm tou, e nou genyen frè Jean Luc, e vrèman ki ansanm avèk nou nan gwoup lan. A vrè di nou gen anpil aktivite ke n ap kreye, men si w pa abòne avèk nou, ou pa ankouraje nou tou, pa fè bagay yo pase pou nou tou, n ap sanse travay prèske an ven. Ilèvrè ke n ap travay pou yon Bondye ki fidèl, ki gran, ou konprann, ki kapab nan tout bagay, nan tout sans. Men, ou menm tou, ou sipoze ban nou apui ou, e yon fason, nan fason pa w, dakò? Byen, alò se tout moun sa yo vrèman ki fè pati e kòman m te ka di sa, asosyasyon an, kòm yon asosyasyon ke nou genyen, n ap travay, nou gen anpil de bagay nou gen an preparasyon, byento nou gen pou nou lage e swa e sou YouTube, sou Facebook, m panse ke nou tout ap kapab viv yo. Byen, e ou kapab viv yo epi gen de leson ladan yo tou, ou kapab atire, ou konprann, nan lavi w. Byen, e byen, se te frè w Christin Pierre Louis vrèman e ki t ap prezante e mesye dam yo e anplis e tèt mwen. Byen, e konsèy mwen pote pou ou aprèmidi an, atravè de chan sa nou sot chante, nou sot e ap tande e nou t ap viv ladan li, e leson ke nou tire ladan li, nou wè ke nan sans nan lavi sa a, konsèy ke m ka ba ou, e m kapab di, kèlkeswa sa w ka parèt devan w lan, gade, pa fè kè sote, tande, piga w twouble. M pa konn si nou konprann sa ke m vle di nou an. Menm jan l di nan Jan 14, vèsè premye a kontinye, li di, Que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu, croyez en moi. Kidonk, si Jezi gentan di nou, kè nou pa bezwen twouble, nou pa bezwen fè kè sote pou okenn bagay nou wè k ap rive devan nou. M pa wè rezon tou, kòmsi lè nou wè yon bagay rive nou nan lavi nou, pou n gentan prèske pèdi lafwa. Nou pa ka pèdi lafwa pou sa. Kidonk, e fò n te gentan konnen nou se kretyen, bon, m ap pale pou kretyen dirèkteman. Fòk nou gentan konnen kretyen, siyati yo se pwoblèm. Èske nou konprann? Lè m di pwoblèm, dapre di de de lè ke ou aksepte Kris, menm lè ke ou te deyò, ou pa t jwenn difikilte, wi. Imedyatman ou aksepte Kris, gade, ou pral mande, bon, m ap pale pou moun ki fèk aksepte yo. Gade, si se pa bon Bondye, si se kondisyon, si se bagay ou te fè avèk pwòp tèt pa w, m konseye w, w ap rive yon distans, ou ka menm mande chite. Paske bagay yo pral difisil pou ou. E lè w wè l difisil lan, pa prese ap pèdi lafwa. Èske w konprann? Kidonk, pwoblèm yo, yo se pou kretyen. Èske w konprann? Soufrans yo, yo vin.